Bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Kòman w ye? Ou kanpe la lontan? Lontan. Ebyen, voilà, n ap fè sa, n ap fè ti bwè. N ap fè ti bwè. Ebyen, vini, n ap fè ti bwè. Dat m voye mèt Djele la, sa l fè toujou mesye? Oh oh. Mwen menm m pa t vini fè n te vini deja. Bonswa. Ou wè jodi a la, m pa vin sou de bagay, ou wè, menm sou manje m pa vini jodi a. Jodi a fòk ou di m nimewo a. Renmen? M te di menaj. Mwen di w gwosè bagay sa, on sèl menaj m te genyen, depi lè vwazin nan mouri, bòl la kraze. Yo pa janm ban m manje ankò. Gade se m pa si m ka pale la, lè m fin bwè, n a pale. Sa vle di pou m tann ou jis lè w fin bwè? Wi. Repons lan m vin dèyè a wi baz. Bon tèt se jodi a w ap ban m repons lan epi m vini w ap fè m fè tout tan sa. Talè m ap ba w repons. Bon, mwen fè sou sa. Mwen fè sou sa. Reflechi, pou dat m ap pale ansanm avè w. Non ane, se 3 zan m fè m ap pale ansanm avè w. Epi w ap di m konsa. Oh wi, pa renmen w. Je te l'aime de tout mon cœur. Eh, pa gen pwoblèm si nou renmen. M ale. Ou sa vle, apèn ou di nou renmen, epi wa menm banm frèm menm, ou gentan di bay. Avèk ou gentan. Nan ji a pou banm. Kaba!